Bonjou, bonswa, medam e mesye, mwen santi m kontan m kapab pote konsèy sa pou nou. Pou moun yo depòte yo, avèk pou moun ki jwenn chans yo rantre Ozetazini, k ap viv Ozetazini kounye a. Ankò, mwen remèsye ansyen e nouvo abòne mwen yo. PTN Nelson Jean. Bon, nan kesyon depòtasyon, sa ki fè m mal anpil, sa fè m mal anpil chak fwa ke m kontwole mizè zanmi ki te Chili, zanmi ki te Brezil. Yo pran wout endepandan sa a. Yo fè konbyen jou san manje, sèl ti dlo yo bwè. Kantite kòb yo gate nan wout sa a, gen menm lavi yo, y arive pèdi. Pou yo kapab viv ak fanmi yo, ak zanmi yo, paske yo nan yon sitiyasyon ki vrèman di. Pandan w Chili, ou pa ka rezoud sa. Pandan w Brezil, ou pa ka rezoud sa. Men w vle yon lavi pi miyò. Gade sa k rive. Dlo ap koule nan zye chak moun yo depòte. Paske ou pa t panse se konsa bagay la t ap vire pou ou. Men met fòs nan ou menm. Met fòs nan ou menm pou toujou travay pi di, pi byen toujou. Paske ou pa gen yon pye kase, yon men kase. Bondye fè ou ak de pye w. Ou wè yo depòte w. Bondye gen pou chèche yon plas. Mete tout moun ki rantre nan dosye depòtasyon sa a, ki voye nou retounen an. Paske mizè ke nou pase sou wout lavi e lanmò sa a, yo fè nou sa, Bondye gen pou aji. Bondye gen pou chèche yon plas mete yo. Zanmi m, pa dekouraje, pa dekouraje non. Menm jan ou te fè kòb, ou te Ayiti, ou te rantre Chili, ou te rantre Brezil, Bondye ap ba w yon fòs menm jan ankò. Bondye ap voye yon zanmi sou wout ou pou kapab tande w lè w ap esplike. Bondye ap voye yon fanmi ede w pandan ke w bezwen viv a pitit ou, ou pa gen anyen pou fè ankò, yo depòte w mal tout sa ke w te gen, tout gate nan wout sa. Men toutan gen lavi, gen espwa. Pou chak zanmi k ap viv Ozetazini, bonjou ou bonswa. Mwen santi m kontan anpil paske nou reyisi konba sa. Nou reyisi l, men fòk nou konnen jan pou nou jere sa. Premye bagay, bat pou fè woulman papye. Pa rete nan peyi a de men balanse. Paske ou pa konnen kilè peyi a ap vire tèt anba. Lè w tande se imigran w ye, toujou bat pou gen papye peyi kote w ap viv la. Pa rete konsa. Toujou chèche travay pou fè. Pa koute gwo san fè w al goumen, fè w al joure avè lòt pou jis pou yo pa depòte w. Toujou viv a yon moun ki vle w avanse. Toujou viv ak yon moun ki pa gen vizyon. Toujou viv ak yon moun ki panse yon jou l ap viv nan peyi l. Paske peyi moun ou wè la, ou pa janm alèz ladan. Menm lè ou gen tout sa ke ou pou genyen, ou pa janm alèz. Se lè w ap viv nan peyi w, se lè sa w alèz. Ebyen zanmi m, ebyen zanmi, se konsèy sa mwen te gen pou chak moun k ap viv Ozetazini non plis. E pa sèlman Ozetazini non. Depi se w ap viv nan peyi blan, e pa Ayiti w ap viv, se aplike sa ke mwen di yo. Ebyen, m ap konseye ou menm k Ayiti, pataje videyo sa, kite yon kòmantè, like, ou p ap pèdi sa non. Paske lavi ou wè la, ou pa janm konnen kote l ap mennen w. Ou ka jwenn ou pòv, demen si Dye ve, ha, ou chanje wi. Ou chanje. Men se panse. Gen respè pou tèt ou, se panse. Paske se sa k ap reyisi w demen si Dye ve. Ke m kontan paske ou te rete tande videyo sa jiska lafen. Ke Bondye beni w, yon lòt fwa ankò, n ap tounen.